Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan edisyon espesyal Koze Kreyòl. Alò, n ap raple Koze Kreyòl se yon inisyativ festival Kreyolofoli, alò ki vize, ebyen, fè pwomosyon lang ak kilti kreyòl. Festival sa a ki te inisye Lafrans e ane sa a k ap fèt nan 5 peyi. M vle pale de premye 2 oktòb nan Chili, 8, 9 oktòb n ap lakay nou an Ayiti, 21, 22 oktòb n ap Espay, san n p ap bliye 15, 16 n ap Ozetazini, epi n ap klotire Lafrans nan dat 27 ak 28 oktòb. Alò, edisyon espesyal Koze Kreyòl sa a, li sètènman pral tounen sou preparatif k ap fèt pou reyalizasyon festival Kreyolofoli ane sa a. E tou, nou gen onè ak privilèj pral akeyi envite donè nou ki se BIC. M konnen sèt, anpil moun t ap tann ke nou fè ti chita pale sa a, nou fè ti bat bouch avèk BIC pou n konnen kòman li apresye envitasyon sa a, pou n konnen tou kanmenm kòman jisteman li ap travay pou l kontinye bay jarèt sipòte lang kreyòl la. Anfèt, emisyon sa a li espesyal, se kanmenm nou pral tounen sou travay BIC, patikilyèman kontribisyon oubyen maryaj li, mwen renmen rele l konsa. BIC se yon moun ki marye ak lang kreyòl la nan angajman li, nan pwodiksyon atistik li, e se pa san rezon ke ekip Kreyolofoli a, aprè nou te fin diskite, nou wè nesesite pou ke nou te chwazi Roosevelt Saillant BIC kòm envite donè nan ane sa a. BIC, se yon plezi pou ke nou genyen w nan espas sa a, pou nou fè yon ti pale de Festival Kreyolofoli. E nou konnen w Monreyal. Donk, kòman w ye? E bonjou tout moun, mwen kwè ke onè a se pou mwen. Dayè, nou di l deja, nou mete m a lonè e se yon onè ke m resevwa pou sa l vle di a. Piske 22 zan karyè, e antouka majorite ayisyen ki konnen BIC yo konnen l pou sa pwezi li ye, men pa sèlman o tip de pwezi ke m fè, men angajman m pou lanmou m pou peyi m. E prèske 7 albòm de studio, si w al tande tou le 7 albòm yo, w ap rann kont ke se peyi m ki ladan yo. E m renmen peyi sa a, m renmen lang sa a, paske e lè m te lekòl, e mwen te toujou rann kont ke nèg ki t ap powèt nan klas la, se te an fransè pou l te fè l. Sa vle di ke ou pa t janm te ka rive yon kote pou w di mwen se powèt. Fallait dire je suis poète. Se tankou pwezi te lye avèk yon lang byen espesyal e nan ka pa ayisyen an se te fransè. Alò ke m kwè ke yon lang rich konsa, yon lang ki tèlman chaje imaj konsa, mwen te genyen rèv, mwen te gen bay tèt mwen yon misyon pou m montre moun yo ke menm jan nenpòt ki lòt lang, ou ka fè de bèl pwezi an kreyòl. Depi lè sa, mwen antame yon batay, e yon batay ke m renmen, e se petèt youn nan rezon ki fè jodi a, Kreyolofoli kapab idantifye m kòm yon eleman e ki fè sans pa rapò a filozofi ke nou genyen. Donk, mwen kontan envitasyon an e mwen kontan ti bat bouch sa nou pral fè e nou espere ke li pral edifye anpil moun. Sètènman, e ou gentan di l, e premye kesyon an se sa, kòman maryaj la te kòmanse? Deja, dantre de jeu, ou gentan di se yon maryaj ki kòmanse depi lè w te lekòl. Donk, ou te kòmanse mennen konba sa a. Sètènman, ou te rankontre kèk kontrent. E, byen evidaman, lè w nan yon peyi tankou Ayiti e ke w vle eksprime w an kreyòl, ou se kontrent lan menm. Dayè pa, ou sonje avèk mwen ke nan klas la lè w pale kreyòl yo di w exprime-toi. Ou poko pale. Wi, gen kontrent. Men mwen kwè ke lò, lò, se lè w mete l nan dife ou wè vrè valè l. Se kontrent ke w bay lò a ki fè w vin wè ki kalite lò a genyen. Donk, kontrent yo, mwen pran yo nan bon kote yo. Se tout kontrent ke m te gen ki fè m di m gon defi pou m leve. E se paske m te gon defi pou m leve ki fè ke 22 zan apre, ou ka pa renmen BIC kòm atis, ou pa oblije renmen m. Men 22 zan apre, si w ap fè yon deba sou pwezi kreyòl, antouka nan jenerasyon pa m nan, m pa mande w pou renmen m, men ou jis pa ka pase w de sa. Piske travay la, li pran plas li, mwen enpoze travay la, li pran plas li, donk, wi, te gen kontrent, e se akoz de kontrent sa yo ki fè jodi a m se yon BIC tizon dife. Monchè, Bic, ou chwazi kreyòl kòm. lang kòm zouti pou fè pase mesaj yo. E m panse ke ou se youn nan moun ki fè yon travay ki estimile anpil jèn gason, jèn fanm, e patikilyèman, ann pran egzanp tankou Mèsi, Ti Cheri Doudou. Donk, ou gen kòm enpresyon ke pou te koze yon fil, anpil moun, sitou nan jenerasyon pa m nan, se Chérie je t'aime, se ekri an fransè. Donk, ou vin ba yon sans ke atravè mizik ou yo, e atravè tèks yo, e tankou m raple m ke mizik ou fè avèk Queen B. Queen B, Dyalòg Moun Fou, mwen fè 1 plus 1 égale 1 avèk Nid, mwen gen yon bann mizik lanmou. Wi, wi. E. Èske ou pa panse ou oze ou te. Jisteman, jisteman, se sa. Mond lan, mwen menm m te pwofesè anglè. Mwen gen de tip de elèv ke m ap sonje avèk letan. Elèv ki te pi kreten an oubyen tibilan an, l ap toujou atire atansyon m, a elèv ki te pi briyan. Sa k nan mitan an, medyòm nan, li pa evidan ke m pral sonje l apre ventan si m rankontre l. Donk, efektivman, pou fè enpak, fò w ale youn nan ekstrèm yo. Donk, wi, m te oze, paske mwen te konnen se sa k ap bay èv la efikasite l. E jan w di a, pou w te koze avèk yon fi, dayè pa bliye nou nan jenerasyon kote ke chansonèt fransèz t ap mennen anpil. Mwen te youn nan nèg ki te konn gen ti kaye pou ekri tèks an fransè. E evidaman, lè w pral koze a yon ti fi lekòl la, gen de twa fraz, se nan kaye sa nan men. Non, osi senp ke sa. Epi, fò w al retounen nan nèg womansye diznevyèm syèk, Baudelaire, pou w ap site Maupassant, yon ansanm de otè sa yo. Jodi a, li klè. Nenpòt nèg ki bezwen koze yon fanm ayisyèn, li klè. Ou gen plis chans si w konn kijan pou koze avè l an kreyòl. Non, li klè. Non, non, an Ayiti la, nenpòt nèg sou 5 nèg ki renmen yon fi, gen 3 nèg k ap koze an fransè, gen 2 nèg k ap koze an kreyòl. Se nèg k ap koze an kreyòl yo konnen richès lang nan, konnen bote lang nan, konnen kantite imaj ke lang nan charye, m p ap ba w manti, li plis ka touche fi sa a an kreyòl pou 2 rezon. 1, paske gen yon lòt konsepsyon otou de sa. Medam yo vin fini pa dakò ke mo ki plis ka tradui sa yo santi a, se kreyòl. Nou petèt te inyore, men nou vin konsyan. Se menm jan lè w ap travay nan yon biwo. Menm si w fè tout mwa w ap pale franse, lè fen mwa rive ou poko touche. Ekspresyon ki ka fè patwon an wè ke fen mwa rive san w poko menm pale a, se toujou kreyòl li, li tou an kreyòl. Ou konprann? Donk, kreyòl la li travèse yon etap, batay la li poko fini, paske gen anpil ipokrizi toujou. Gen anpil ipokrizi, men nou sou bon wout la, e kreyolofoli se yon, m ta ka di, yon bagay anplis ki vini pou tire kabwèt la. Nou espere ke rès travay ki rete pou l fè a, n ap gen plis moun k ap vin met men ladan l. Men, yon bagay ki sèten, plas kreyòl la gen nan fonksyonman nou jodi a, nan pwezi nou, nan mizik ayisyèn nan jodi a, li pa t la kèlke tan avan, nan deplèz a tout moun ki te fè anpil efò deja. W ap pran yon nèg tankou Morik Sisto. Morik Sisto se yon lekòl. M pran, m sèlman di sa, se pou m di w ke pou mwen travay Moris la, li te twò kolosal pou ke se nan nivo sa l rete. Nou dwe rive nan nivo kote ke y ap etidye Moris. Paske Moris te sène kilti ayisyèn nan nèt. Misye se yon sosyològ dan lam. Misye te konprann sosyete a, misye te konprann diferans de klas yo, e misye te gon fasilite pou l pase youn nan lòt, de Zabèlbòk a Jevanjil Aras, ou wè misye konnen sa l pale. Donk, enben nan batay kreyolofoli a, menm si Moris pa la, on lè, gen dwa se èv Moris. Pou ke timoun k ap vin apre yo konnen, paske gen anpil timoun ki pa konn Moris Sisto. Donk fòk pasasyon an ap fèt e kreye Festi Kreyolofoli a, mwen kwè ke li gon bèl platfòm pou l fè l. Wi, byen si. M ap mete yon ti presizyon, m byen kontan w vin a sa, e m panse ke nou kreye yon espas pou Moris Sisto. Donk gen Ti Moris, e m panse nan karyè w rankontre misye, Ti Sixto, donk ki ap nan meni an. E donk jisteman ap gen yon ti espas kote ke misye ap tounen sou kèk zèv Moris Sisto. Donk m panse misye ap fè yon bon travay. E nou. E m menm ka ajoute, eskize m wi, m menm ka ajoute, lè w pran yon nèg tankou Langichat, kibòdis, timoun jenerasyon jodi yo pa konnen l, men se yon pèt. Paske se travay sa nou bezwen fè. Sa pa kite jenerasyon, pa gen jenerasyon spontane. Se pa kite gap sa, twou sa, ant sa k t ap fèt deja e sa k ap fèt jodi a. Wi, fòk gen evolisyon. Wi, bagay yo pa toujou oblije kontinye fèt jan yo t ap fèt avan. Men fòk gen link la. Fòk gen link. dinamik la ki pou timoun jodi yo konnen ke menm si y ap fè yon lòt bagay, men gen moun ki te vin avan ki te kòmanse yon travay. Se twou sa a ke nou genyen, ke nou bezwen konble. Nou bezwen konble e, jan m di a, platfòm sa a ta sipoze yon platfòm majè. Se pou sa mwen m ankouraje tout moun vin sipòte platfòm nan. Dayè, mwen si nou wè m ladan l, se paske mwen kwè ladan l. Mwen kwè ke moun k ap travay Ayiti kapab travay Ayiti. Kèlkeswa kote w ye dan lemond, ou kab travay pou peyi w. Kèlkeswa kote w ye dan lemond, ou ka yon Ayisyen. Paske Ayisyen an, se pa espas jewografik la ki ba ou l. Se nan san w, se nan nanm ou li ye. Donk, si nan zòn pa w ou ka kreye yon lòt bagay ki pa Kreyolofoli men ki gen menm entansyon an, fè l. Si w vle vin met men nan Kreyolofoli a, ann mete l. Men yon bagay ki si, bezwen genyen siman sa a ki liye sosyete a e lang ke tout moun nan sosyete a pi byen konprann lè w al an pwovens yo. Paske piga konprann ke Ayiti se Pòtoprens. Gen de kote w al an pwovens, ou bezwen pale a peyizan pou l konprann. Se pa fransè pou w ale. Natirèlman, fò m mete yon bagay klè. M pa gen pwoblèm kont lang. M pa yon nèg ki nan yon demach, se sèl kreyòl pou moun pale. Mwen, m pa pale sèl kreyòl. M pale kreyòl, m pale fransè, m pale anglè. Èske w byen konprann? M pa nan limitasyon lengwistik. Men nou dakò ke siman ki pou kenbe peyi a, fò l se kreyòl, epi tout rès bagay yo ka toujou ajoute nan melanj lan. Alò, ban m tounen rapidman sou zèv ki eksplike, oubyen youn nan zèv majè ki eksplike ke maryaj ou a lang kreyòl la, kreyòl chante, kreyòl konprann. Donk, kote gwo bout enspirasyon sa a soti? An 2008, anfèt, lè m te nan, m kòmanse nan Flex an 2000. Wi, byen si. De 2000 a 2006, 2007, mwen te toujou yon chantè, yon pawolye k ap ekri tèks an 3 lang. M t ap ekri an kreyòl, an anglè e an fransè. Lè an 2008, mwen ekri mizik ki rele Dyalòg moun fou, ke moun yo menm rele Lè m wè w. Mwen jwenn envitasyon nan FLA, Fakilte Lengwistik Aplike, pou m vin fè yon deba sou tèks la. Epi m di tèt mwen, men, m pa t ekri mizik la pou tout istwa sa a. Si jodi a, non, men, m pa t menm konnen ke se pou sa m ap fè l. Men m di, si jodi a mwen gen envitasyon de FLA, sa vle di gen yon bagay nan mizik la, odela de melodi a ki bèl, odela de Queen Bee ki gen yon vwa ekstraòdinè, odela de yon bèl plim ki ekri tèks la, men li vin kapab sèvi pou edikasyon. Enben m di, epi kòmanse moun ap pale de kreyòl de BIC, epi m di, waw! Epi sa vin di m, enben, ban mwen kòmanse fè de èv an kreyòl eksklizivman. E se la lide pou m fè Kreyòl chante, kreyòl konprann volim 1. Piske nou gen yon pwovèb ki di, wi, e 2 volim. Nou gen yon pwovèb ki di, kreyòl pale, kreyòl konprann. Mwen m fè ti jeu de mo kreyòl chante, se chantè. Kreyòl chante, kreyòl konprann volim 1. Ebyen ki pral gen de mizik tankou Yon ti kalkil, 1 plis 1 egal 1, e sa w ka bay, e eksetera, ki te mache byen an 2010. Ebyen sa te fè ke an 2012, mwen fè yon dezyèm vèsyon ki rele Kreyòl chante, kreyòl konprann volim 2, ki pral gen Mèsi ti cheri doudou, ki pral gen Steeve Khé avè m sou Pwen Final, ki pral gen Mandela, ki pral gen yon bann atis, ki pral gen Emeline Michel, ki pral gen Lionel Benjamin, la, nou an 2012. Kounye a, an 2014, m pral fè yon albòm ki rele Recto Verso, paske antretan, mwen vin loreya Viza pou la kreyasyon, se yon konkou ke Enstiti Franse òganize. Donk, pral fè m al an Frans pou 3 mwa, ebyen m pral fè yon albòm an 2 lang, an franse e an kreyòl ayisyen ki rele Recto Verso. La nou an 2014. 2016, mwen retounen pi rèd avèk Vokabilari, ki se yon albòm eksklizivman an kreyòl. 2019, Biksyonè, se menm istwa a. Donk, mwen kwè ke kontribisyon pa m nan, li pa ase. Pa rapò a sa k gen pou fèt. Men, li merite apresyasyon. Li gen apresyasyon l, gen lòt jèn ki pou vini, ki pou fè plis ke sa m fè a. Men se yon, m pa vle di l yon bon debi, piske gen moun avan ki te kòmanse. Men antouka, sou wout pou nou bay lang nan nanm li, gangans li, pou nou ba l endepandans li, mwen kwè ke travay BIC yo avèk anpil lòt atis dayè, se de bagay pou n pa annik mete yon kote, e Kreyolofoli, mèsi paske ou estime ke travay sa a, li de bon plas, e li ouvè pou tout jèn, pou tout moun ki ap pwodui de bagay, ki ap tradui sa nou ye kòm pèp. Nou pa di sa sèlman pou fè. BIC p ap fè sa sèlman. Men sa a se youn nan bagay ki vo lapèn pou nou ankouraje. Wi, men m byen kontan w pale de pri sa a ke ou te, ki te pèmèt ke ou ale an Frans. Èske ou pa panse gen de moun ki ka panse gen yon sètèn enkoyerans nan, paske yon moun k ap fè pwomosyon kreyòl, k ap pwodui an kreyòl, epi ki te patisipe nan yon karavàn frankofoni bò kote Belo, bò kote Jean Jean Roosevelt. Èske ou pa panse ke gen moun ki ka panse se yon sètèn kontradiksyon, non? Ah, moun ka panse sa, men m pral montre moun nan ke l tò, li an tò. Fè pwomosyon lang kreyòl pa fè de mwen sèlman yon sitwayen ayisyen. Mwen, m se sitwayen du monde. M se yon atis. Piblik pa m nan, li pa sèlman yon piblik ayisyen. M jwe an Ewop, m jwe an Afrik, m jwe an Amerik di Nò, m jwe an Amerik di Sid. Antouka, mwen m jwe tout kote gen sèn, tout kote gen envitasyon. Nan yon premye tan, mwen nan yon demach pou m bay lang lakay mwen fòs. E nan travay mwen yo, nou wè yo. Bien sûr, bien sûr. M fè 22 zan m ap ba l fòs. Kounye a, m pa gen pwoblèm avèk lang. E pa bliye m te di w kisa k frankofoni dabò, pou moun yo pi byen konprann. Frankofoni, se yon mouvman k ap pwone dè valè, valè moral, dè valè lengwistik sitou. Mwen m etidye entèpretaya bileng, m pa yon nèg ki pale ke kreyòl. Lefè ke talan m ak konpetans mwen kapab sèvi nan lòt domèn pa fè m sispann ayisyen. Kounye a, n al pi lwen. Lè m t ap fè kanpay pou frankofoni an, an ki lang m t ap fè l? An kreyòl. Non, men gon bagay, Festival Kreyolofoli, youn nan misyon nou, oubyen youn nan objektif Festival Kreyolofoli, se pèmèt ke gon bon maryaj. Se pa yon lit kreyòl fransè. Paske gon bagay m anvi di. An 2012, la francophonie sibvansyone yon albòm m ap fè. Yo mete kòb nan albòm nan pou ede m fè l. Ki albòm nan rele Kreyòl Chante, Kreyòl Konprann Volim 2. Li pa t gen tèks an fransè sou li. Sa di, ou ka toujou jwenn de moun ki tèlman bezwen kritike, ki ap gade bagay la kote pou yo vle gade l. Men, tout toune mwen fè ann Armeni, m al ann Armeni, m ale an Woumani. Lè m rive an Woumani, kisa m t ap fè timoun yo chante? Se mizik an kreyòl, wi. Osi senp ke sa. Donk, sa vle di ke gen de moun k ap toujou akote plak la. Gen de moun ki p ap menm konn sa bagay la ye. Li pa enkoyeran. Li pa gen ankenn enkoyerans. M ka chante an anglè. Bon, oke. Men m t al MIT. M t al pale de pwezi kreyòl an ki lang se an anglè paske si m vle moun yo konprann sa m ap di a fò m pale an anglè. Konprann? Èske lefè ke m t ap pale anglè MIT fè ke tèks kreyòl mwen yo pèdi valè? M ka pale valè lang ke m ka pale. Dayè, si yon moun ka pale 20 lang, pale 20 lang! Pale 30 lang! Èske w byen konprann? Si jodi a kominote anglèz la rann kont ke m gen yon talan ki kapab sèvi iks ou igrèk fason, depi se de bagay ki ret nan liy mwen. Paske frankofoni t ap pwone de valè, valè moral. Kisa ke m t ap fè nan frankofoni an ki al alankont de sa m ye kòm moun? M se anbasadè de la francophonie e tout misyon m, tout vwayaj mwen fè, m al chante de mizik an kreyòl. Gen de kote m al chante moun yo pa konprann anyen nan sa m ap chante a, men yo di sa se yon Ayisyen ki vini. Yo bat bravo, yo pa konn bat bravo. Donk se sa. Donk an nou sispann gade bagay yo nan ti kote nou bezwen lè pou n detwi yon moun oubyen lè pou n montre ke moun nan pa enpòtan. Paske an Ayiti, ou pa janm vrèman enpòtan vre. Fòk moun nan jwenn yon bagay pou l vin anmède w. Wi, wi, wi. Wi, paske menm nou menm nou te jwenn repwòch sa a, paske w ap wè logo Kreyolofoli li fèt ni an kreyòl ni an fransè. Donk nou pa nan yon batay, nou pa nan yon demach ke pou n mete lang anfas lang. Okontrè, nou ka vann kreyòl san ke nou pa mete l anfas yon lòt lang. Donk m panse ke li te bon pou nou te fè ti klarifikasyon sa a, pou nou pèmèt ke moun yo mye edifye. M al jwe o Mawòk. Yo envite m nan yon festival o Mawòk. Alò, paske se Ayisyen m ye, pou m ka ret Ayisyen, se sèlman an kreyòl m al chante o Mawòk, e sa k ap fè m se yon Ayisyen sèlman? Non! Mwen m son polivalan, okontrè, fò n ta bat bravo chak fwa n gen yon atis ki pa gen baryè lengwistik. Egzakteman. Paske odela de tout sa nou ap di a, nou p ap viv yon kote pou kont nou. N ap preche valè ki lan lang nou wi, men mond lan pa rezime a sèlman nou menm. An nou pa bay tèt nou manti, an n fè de bagay syantifik. E lè w se yon mizisyen, ou vin pa pou tèlman, non sèlman ou vin pa pou tèt ou ankò, gon moman ou vin pa pou sèlman peyi w ankò. Osi senp, osi senp. Michael Jackson pa t sèlman pou ameriken. Tout moun dans le monde te anvi wè Michael Jackson. Osi senp. Mwen menm, mwen rete yon Ayisyen dans l'âme ki renmen kreyòl, ki pwodui anpil èv an kreyòl. Men tou, mwen se yon sitwayen du monde. Mwen aple pou m al jwe pou tout moun ki anvi tande m, e m aple tou pou m fè moun yo konprann mwen si m kapab. Si m pa gen posiblite pou m pale yon lòt lang, m p ap tiye tèt mwen pou sa. Men, osi byen ke m ka fè de bèl pwezi an kreyòl, BIC ka fè de bèl pwezi an anglè, li ka fè de bèl pwezi an fransè, e tout sa, se pou glwa Ayiti. Paske kèlkeswa kote m ye, yo wè yon Ayisyen. Wi, monchè, nou pral. fèmen entèvyou a, men avan w ale, m ta swete ke ou non sèlman di moun yo ki bò y ap jwenn BIC pwochènman, e pwofite avèk yon ti mo pou Kreyolofoli tou. Byen si, e la mwen Monreyal, piske an oktòb, tout moun konnen sa, Kanada, yo fete, yo pran tout mwa oktòb la pou yo fete kreyòl. Ok. E donk, depi yon bann ane, depi se mwa sa mwen toujou Kanada. E depi an 2012 ou 2010, m ap klotire mwa kreyòl a Monreyal. Donk mwen genyen yon rapò avèk peyi sa a, sitou le mwa oktòb. Donk deja mwen Monreyal pou mwa oktòb la, e nou gen de dat, mwen gen le 15 oktòb, m ap jwe nan le Ritz, se nan ventyèm ane e radyo CPAM. Ok, e donk gen pandan nou la gen lòt dat k ap vini. Donk fanatik mwen yo ap konn kote pou yo konnen piske sou paj sosyal yo, sou Facebook mwen, sou Twitter m, sou Instagram mwen, tout bagay toujou soti. Donk mwa kreyòl, pou mwa doktòb la, nou Kanada e tout fanatik ki Kanada, ki nan anviwònman an, si w bezwen konnen sa k pral gen kòm line-up, rete branche avèk mwen sou Twitter, sou Facebook. Tout paj sa yo mwen se Bic Tizon Dife. Yon ti mo pou Festival Kreyolofoli. Ekout, m panse ke entansyon Kreyolofoli a li trè bon. Men, de twa grenn moun ki vin a ide a pa sifi pou fè lide a ateri. Ou menm ki se Ayisyen, Ayisyen k ap viv Ayiti, Ayisyen k ap viv nenpòt lòt kote, espesyalman Ayiti k ap viv Kanada, vini met men. On konsèy, on kòmantè, on ti booster, tout sa se de eleman ki kapab sèvi paske kominote afrikèn nan ki rive la a jodi a, jan yo enpoze yo a, yo pa t vin tou kòrèk. Konprann? M ap gade Festival Nuit d'Afrique, ki vin yon gwo festival, yo pa t vin tou kòrèk. Kreyolofoli se yon machin ke nou tout bezwen vin pouse, paske machin sa se machin ayisyen li ye, k ap pouse valè ayisyen, rad ayisyen, lang ayisyen, manje ayisyen. Mwen di nou sa deja, kèlkeswa kote ou ye nan lemond, ou ka fè valè peyi w. E Kreyolofoli se youn nan machin ke BIC monte ladann e m envite w rejwenn nou pou Ayiti. Edisyon espesyal Koze Kreyòl sa a pa t ap posib san gwo kout men sponsò nou yo. Nou vle pale de Kleren Lakay ki se sponsò ofisyèl nou. E n ap di mèsi ak Modèl FM ki se medya ki patnè evènman sa a. E n ap di mèsi a tout medya nou yo, tankou TVA 30, Radyo Televizyon Karayib, san n pa bliye Haïti Hebdo, Delva Actu, e Trip Foumi, Loup Haïti. E mèsi avèk Sense Production, e mèsi avèk Haïti Feedback, Freelancer Team, mèsi a Band Haïti, e mèsi a Mina Veggies ki sipòte Festival Kreyolofoli. San n pa bliye tou nan Montréal, Steve Saint-Louis ki non sèlman nan kamera e ki ap fè montaj edisyon espesyal sa a. E mèsi a BIC Tizon Dife, ki se dayè BIC se envite donè Festival Kreyolofoli ane sa a, jan n te di l pandan tout emisyon an, e ki se te envite espesyal edisyon espesyal Koze Kreyòl sa a. Mèsi tou avèk Louis Chérel Cinéus ki te nan kowòdinasyon an. Donk, n ap envite w rete branche. Tan fin pase, leve kanpe pou m delivre.